Nan epòk mwen te timoun, chak vandredi, se te al pase wikenn nan vil Okap. Bèl vil, se te foli tout timoun. Se konsa yon wikenn pou mwen, sa te kòmanse Galmandup la. M kòmanse depi lakay papa mwen. Mwen pran wout la, mwen desann, mwen pase Kafou Micho, kwaze ak kèk zanmi, kase lapawoli pou yon de twa minit, epi nou rekontinye wout la. Nou kontinye monte. Nou monte, nou monte. Destinasyon nou se Kap Ayisyen. Nou pase devan Kafou pou ale Baryè Savann, Kalfou Dipla. Depase Kalfou Dipla, de twa mouvman, mwen rive kay Nènè, zanmi mwen, Jocelyn. Apre nou fin kraze kèk blag, oubyen m pase pa anndan, kote m al rankontre ak Manikis. Oubyen m kontinye wout mwen, m rive Kalfou Jezi. Tout sou wout la, kè nèg kontan, nèg pral rantre lavil, nèg ap rantre lavil. Pase pa Detrèy, Ti Charit. Yon bat je, rive Madlin. Nou rive Madlin, gade anwo, gade anba, kase adwat, mwen pran Konasa. De Konasa, mwen vanse. Men sou tout wout Konasa a, pou avanse pi devan, se bèl lanmè, se tankou se te yon bèl plaj. Nèg ap jwe nan sab, nèg ap jwe nan dlo lanmè, nèg ap vanse. Sou bò goch mwen, anpil bèl gazon. Se yon sèl ti kay mwen te wè nan zòn sa. M kwè l te make Radyo Kreyòl, se te emetè Radyo Kreyòl. Adwat mwen sou sab la, se te bèl lanmè kote w ap gade jouk rive sou waf la. W ap gade boulva a epi n ap vanse. Pi douvan, gade mwen wè de twa gwo bagay aliminyòm. Yo di m se te rezèvwa gaz. Lè batiman an kanpe sou lanmè, li ponpe gaz, se la gaz yo stoke. Sa vle di vil Okap te genyen stokaj pa l, bèl bagay. Epi vanse, ou pral pran pòs, avan pòs polis. Pa t gen polis nan epòk sa a, se te Fòs Ame Dayiti. Ou pral pran avan pòs la. Ou vanse, ou rive tou piti, ou pran machann yo, ou pral pase sou pon Ipolit. Sou pon Ipolit, m te fè yon ti kanpe. Toujou gen anpil jèn gason k ap fè kaskad tonbe nan dlo. Lè yon moun lage yon ti kòb, pou yo wè kiyès k ap gentan rive anba, se te bèl bagay, bèl plezi, touris, moun ap gade jèn gason k ap fè kaskad. Se te konsa tou, li te vin tounen yon travay pou anpil nan yo e yo te fè bon ti lajan. Vanse pi douvan, desann pon Ipolit, vire sou dwat mwen. Anfas pon Ipolit, anba nèt, ou wè ri DL, simetyè a. Men m pa t rive jouk anba. M te kase sou men dwat mwen. M pran lèt A, kote m pral rantre nan ri 3. M al pase bò Kleyome, pran sant bon pen, gade nan vitrin, gade bèl bagay, men w konnen. Nèg pa gen kòb pou achte, nèg ap jofwe. Nèg te vin gade lavil, e se pou sa nèg te antre lavil. Nèg te retounen pran lèt A a ankò. Nou vanse pi devan. Nou pral vanse pi douvan. Nou pase devan Lejit, nan ri 7 A. Nou kase rantre. Nou pase devan Radyo Sitadèl. Nou retounen monte, nou vin parèt nan ri 11. Te gen showroom kote machin te kanpe nan lòt bò vit ou dèyè yon vit, w ap gade machin ki ekspoze. E se nan goumen, anpil tan anvan moun pase, paske pa t gen moun sou moun. Se te vrèman yon balad. Pi wo mwen, se te magazen Lagondola. Avanse tou prè ankò al gade nan vit gwo ansyen plak 33 tou yo. M sonje m te konn ap gade Akolad de Nouyòk, Volo Volo de Boston, nan epòk albòm ki te soti, Pa gen lafwa, se lafwa nou. Mezanmi, tan fè tan vre wi. Yon ti mache ankò, m kite ri 11, fò m di w Lagondola, nan zòn sa a, Radyo Sitadèl te anfas li tou. Pi devan, epi m vanse, m retounen lonje wout lan sou ri 11, m al parèt jouk nan ri 16, te gen yon lòt showroom ankò m kwè, m sonje Maison La Daniva. Epi m pral pran ri 15, pral monte flannen. Se te bèl epòk. Te gen lavi, te gen peyi, te gen respè, te gen lanmou, te gen disiplin. Ou kwè n ap janm wè yon bagay konsa ankò? Il fut un temps. Lavil Okap.